Hehe, poko. E nan sa n tonbe la a? An se tout bon? Tonnè boule m pa ka kwè bagay sa. An se sa n ap vann sosyete a? Se sa n ap vann lajenès? Alò, ban m di w yon bagay. Konnya, yon pakèt jèn. Kounye a, lè w fè yon bagay serye, lè w kreye yon chèn, oubyen ou ta fè yon bagay serye, ou ta pale de edikasyon, de fòmasyon, de, ou ka distrè yo, men nan lòt sans. Distraksyon omwen ki sur le plan éducatif. Pòlomenòs pou moun nan te ka santi l mye. Men, nan, yo p ap tande l. Ay, nan sa n tonbe la a? Ay, nan sa a, si m ap fè yon bagay pa gen chawa pete ladan l, m p ap vann kò m, m p ap griyen kò m ladan l, pa gen pèsonn k ap tande m. Se sa, e sa la, e sa n ap vann lajenès la a? Nou menm jèn, se sa yo n achte a? E nan sa n tonbe la a? E nan ka. Talè. E nan sa nou tonbe la a? Talè, ban m touse, ban m touse mwen chemiz mwen, m pa ka kwè bagay sa a. E nan sa n tonbe la a? E tout bon? Nou pa ka fè, nou pa ka ap joure mesye a. Ban m ranje kòlèt chemiz mwen. Hein? Nou pa ka ap joure mesye a k ap fete 11 an l. Bon, nan kisa nou, bon, on sosyete. Nou pa bay moun regle on mèrd pou nou, se on sèl bagay nou la pou nou fè. Jèn yo k ap grandi nan lari an, angiz nou ta kreye lekòl, fè yon seri de bagay pou yo, se zam nou lage nan men yo. Edikasyon zewo. Bon, paran ki fò, swadizan fòse, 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 fin fè edikasyon pitit yo, fin fè yo etidye ann Ayiti, n al fè yo al etidye yon lòt kote oubyen whatever, nou voye l al etidye yon lòt kote, bon, kounye a se sa a n ap ba yo. Hein? Yo p ap tounen ann Ayiti. Bon, lè yo tounen, n ap mande yo 50 an, 25 an d'expérience de travail. Pandansetan timoun nan apèn gradye nan inivèsite. E sa k pi fè m mal la, gen timoun ki gradye nan inivèsite, ki gen yon lisans nan men l, ki chwazi antre nan sa. Poukisa l antre nan domèn nan? Paske se li k bay lajan. M oblije antre nan chawa pete, m oblije antre nan fè zen pou m fè lajan. Se nan sa n lage edikasyon paran nou te ban nou yo. E nan sa sosyete ayisyèn nan tonbe la, tonnè boule m leta ayisyen nou pou bokou. Hein? Nou menm jèn ayisyen nou pou bokou. Si m ta fè yon chèn la, ou ta fè yon bagay, konbyen moun k ap gade w? Non, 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 non. W ap pale de bon bagay? Non. E w ap jwenn yon 30 mil moun k ap, non, 30 mil twòp. Ou ka jwenn yon 100 like, 2 300 like, epi ou ka jwenn yon 3000 moun ki abòne avè w. Ay, nan sa n lage tèt nou la a? E tout sa k pa bon nou bay valè, sa k enpòtan, nou krache sou yo, nou pisotiyad yo anba pye. Non, nou p ap tande, non, pou mizik menm menm, nou p ap tande mizik, nou p ap tande sosyal, mizik sosyal, nou p ap tande BIC, nou p ap tande Belo, nou p ap tande moun sa yo. Non, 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 ah, moun sa yo twò, ah. Yo pale twòp verite, moun sa yo twò swa pou zòrèy nou, moun sa yo twò klas. Epi n ap, n ap, n ap, epi n ap, n ap, n ap joure mesye a k ap fete 11 an li. Antouka, Tony Mix, ou pou ryen mèt la. Se sosyete a ki rann ou nan eta w ye la. Ou te ka fè bon bagay. Mwen menm konn ap swiv ou, w ap bay bon konsèy, yo p ap swiv bon konsèy yo. Non! Enk w ap pale de chawa yo wi. Dam yo fon seri de bagay ya. W ap fè sa ki bon, yo p ap okipe w. Se yon sosyete konsa l ye. Men kou w ap lave dèyè yo, kou w ap di yon seri de vye bagay, se sa yo ye. La medyokrite ki prime. Bienvenue en Haïti. Merci beaucoup. Merci beaucoup sosyete ayisyèn nan. Mèsi paske nou defòme yon pakèt jèn ki te fòme deja, nou vin fè yo, m pa konnen non, nou pouri yo, nou vin antre yo nan medyokrite a, nou vin fè y ap benyen nan labou a. Pandan yo ta sipoze fè bagay ki bon, yo vin antre nan fè tenten. Poukisa? Paske yo gentan konnen si yo fè sa ki bon an, nou p ap sipòte yo. Mèsi Ayisyen. Nou kraze m, nou bon pou pri a.